Istwa sa a rakonte nou yon jenn gason ki rele Jonathan. Li te nan menm klas ak mennaj li ki rele Daniela. Men, nan klas la tout medam yo te renmen misye pou fason li. Men akoz de jistès misye, li pa t janm arive twonpe mennaj li. Sou katran, Daniela te arive mennen Jonathan lakay li. Men akoz de pawòl vye zanmi t ap bay Daniela, li te fè yon plan pou l te pase misye yon tès, pou l te ka wè si misye diy pou l te marye. Rete swiv avè m. Jodi a nou vin pale de lavi. Lavi pa gen yon sans ki defini dirèkteman. Chak moun defini lavi yo jan yo kapab. Pou mwen, lavi gen yon definisyon, pou ou, lavi gen yon definisyon. E daprè nou menm, mwen vle mande nou kisa nou panse de lavi. Se de sa nou vin pale jodi a. Daniela, daprè ou menm, kisa w panse de lavi? Bonswa mesye. Nòmalman mesye Senfò se depi a lantikite te gen anpil bann gwo savan ki t ap eseye wè ki definisyon egzak ke yo t ap kapab bay a lavi men malerezman oubyen erezman donk m pa kapab di ni bon ni mal men yo pa t jwenn. Anfèt mwen menm m pa kapab di egzakteman kisa lavi ye kote l soti, kòman l fè konsa, men sof ke depi egzistans mwen, dèfwa lavi parèt dwòl, dèfwa li kout, dèfwa tou nou kapab di ke li long, sa depan de ki sitiyasyon w, sa depan de kiyès ou ye, ki moun ou ye, e sa k ap pèmèt ou defini lavi. Mèsi. Wi Daniela, mwen felisite w pou fason ou defini lavi. Se te trè byen. Pase lavi chak moun gen definisyon pa yo. E jodi a mwen te trè kontan tande nou sou avi nou sou kesyon lavi. E sa te fè m plezi pou fason nou te reponn avèk kesyon yo. E se te yon plezi pou mwen. M panse ke n ap wè semèn pwochèn. Gad jan anndan fè cho. Ti bas, sa k gen la? Sa k gen la? Ki bagay ou kanpe deyò a la pouko? Ou konnen, anndan tèlman fè cho baz. Pa kaka non. M oblije vin devan la pou m pran ti van. Wè, se la menm. Mwen se chache w ap chache mwen. Chache kisa? On gason mwen. Moun ou pa byen menm. Ah monchè. Ou konnen si m te bezwen gason pou pale nèg k ap koze avè m m t ap gentan renmen avè l. Ah nèg yo ap bay, nèg yo ap bay dyalòg. Ah nèg yo pa wè bon tòk ki pou kraze pou kran nou mwen. Ah pou kraze kran nou, ou pa eseye ou menm. Ou konnen ti sè m. Se bagay m pa fè mwen. Bonjou mon amour, kijan w anfòm? M anfòm wi baby, sèlman w te manke m. Anpana, kilè w rive lekòl nan maten an la? Baby se pa fòt mwen, so m te rete m t ap travay yè swa, e sa k fè mwen leve ta konsa. Ah ok, epi tou m wè w ti jan fatige, sa k pase? Mwen pa di w ke mwen te rete m t ap travay. Sa, ou vle fè m konprann ke yè swa w pase nwit w ap travay? Wi, m oblije paske m te gen bagay pou m te regle, m oblije fè l. A plizyè repriz m pa di w ke m pa vle w travay ta, ou sipoze fè tout sa w gen pou fè. Ah baby, se désolé chè. Ok. Men an pa non, ou manje? Baby, ositò ke mwen di w ke mwen fè night. Maten an m leve m pa gentan menm manje. W ap fè night, w ap leve granm maten w ap vin lekòl, ou p ap manje. Ok baby, désolé. Ann al nan kafeterya, ann al manje. Poukisa? Ann al manje babe. Bon, ou dòmi, ou fè nwit. Ok, ok. Ok. Si m pwale, fò w manje ansanm avè m. Mwen menm manje cheri, ou pa t gentan manje. Non, fò w manje ansanm avè m. Sètadi ke si pou al manje fò m ale tou? Wi, fò w ale. Ann ale baby. Ou tèlman bay pwoblèm. Ou pa. Ou si ke w ap manje? Ya. Ann ale. Gade m nan zye, ou si ke w ap manje? Ann ale! Ou kwè? Wi baby, ann ale. E si w pa manje, sa m ap fè? Ann ale baby. Ann ale. M pa t ap tande w tou. Konnen deja, taktik malalfa se pa vini w ki pou sove nou, vini. M pa t ap ba w bon pou pale ansanm avè m tou. Nou fè pase nan paswa rapid. Wè sa k ap pase yo, tande yo tande. M konn annik rete patnè men gade wè yo damou pi cool la. Ou pa konn kijan bagay yo ye deja. Konnen w pap bon. An pasan, sa regle. Ah ou konnen, nou la, n ap chèche. Oh, Stacy? Oh, Tracy, kòman w ye ma chérie? Kòman w ye pitit? Anfòm e ou? M pa janm wè w. Non, chérie. E lè w rete? Wi. Ah, pitit, konnen m toujou menm kote a wi menn. Oh! An pasan, kote w pral la? Sa w konnen, se yon famasi m ap chèche, yo di m nan antre an la li ye. Depi anlè m ap desann la, m poko janm wè l pitit. Ou konn kote l ye? Famasi an pi ba la wi sè m, nan koub la la. Byen ok, bon m pa rete non m ale wi. Dakò cheri, m te kontan wè w. Kòm se anba m ap desann, m pa konnen si m te ka tou akonpanye w al chèche famasi an. Non mèsi. Shit, tete mesye. Fucking vi man. Tenten m chita la, m pa fè anyen menm non mesye, gade tenten. Ap vye fanm nan li menm li leve l soti man, li pa ban m anyen man, e l konnen man, fò l ban m lajan pou m manje. Fucking li pa sou anyen man. M pa ale avè w. Oh, alon tenten mesye. Sa manzè fè m la? Alon ti fanm gentan mete nan tèt mwen m pral plip plip. Epi manzè pase l pran tifi a l al avè l. Non mwen a twòp respè m bay manzè monchè. Ou wè la si m te desann a tifi a la menn lè konsa la menn yo m te gentan pat tèt li la. Di mesye li te gentan sipoze nan bindon m bonè. M tap jwenn avè m pou sa l fè a wi menn. Oh manzè dwòl menn. Kèt menn sa m ta fè la? M ta desann nan famasi a wi. Petèt m ta jwenn li m ta kèt ti fanm nan enterese m wi menn. Kèt. Ban m desann. Se alon lavi. Oh papa. Ti jèn nou fini lekòl. A tout lajounen se chita men nan baz fè makak men. Se ede madanm vin la men men nèg yo m ba ou la men. Kèt. Tande non baby, ou te renmen kou mesye a? Ah, pa tèlman cheri, non men. Ya, e, m bliye yon bagay nan ekonoma a. Baby, e pa tann se nou sot anlè a? Wi, wi, m bliye. Lè pandan m rive la, m ap vini. Ah, baby, bon tann nou sot anlè a, baby. M ap vini bèl talè. Non, nou te anlè a men, nou desann men kounya li di m bliye yon bagay. M pa renmen sa manzè ap fè a non men. Bonsoir Jonathan kòman w ye? Bonsoir. Kòman fè wap meprize m konsa? M di w bonsoir mal pou reponn. M just di w bonsoir kisa? Ok, ki mak mennaj ou kite w kanpe pou kò w? So li bliye yon bagay anlè e sa k fè li kite m pou kò m, li pa janm kite m pou kò m nan. Ou ka ban m nimewo telefòn ou? Nimewo telefòn mwen? Wi. Enposib cheri. Enposib m pa ka ba w nimewo. Poukisa? Ki pwoblèm ki gen nan sa? Ok, so mwen renmen mennaj mwen, osito ke li fin jwenn mwen ap tèks ansanm avè w, ou pral fè anpil diskisyon. Woy, mennaj ou pap gentan konn sa. Sa k fè l pap konn sa? Nimewo telefòn, ki rapò l gen avèk mennaj ou? Sa k fè l pap konn sa? Li pap gentan konn sa, èske nan telefòn mwen non? Non cheri, enposib. Ou ka mete nimewo telefòn nan mwen? Non, li pa Jonathan, sa w fè, sa w fè ou la? Oh, kijan w fè konn non? Bon, m pa konn non w. Bon, m pa konn non w, konn non m. Sa ka rive. Men madam, so m pap ka ba w. M pap ka ba w nimewo. Osito ke, bon, wè pandan m ap pale a, si mennaj mwen ta vin kwaze m ap pale ansanm avè w la. M pa pale de mennaj ansanm avè w. M just bezwen nimewo telefòn ou ban mwen li pou fini. Cheri, non. M pap ka ba w. Ou pa vle ban m nimewo telefòn nan? Non, m pap ka ba w. M ap toujou kanpe ap swiv. Non. Toujou kanpe ap swiv. Wi, paske m bezwen sa, m bezwen fò m jwenn li mwen menm. Si mennaj, e si w vle, ok, ban m di w yon bagay. Ou vle pou mennaj mwen kite m? M pa bezwen, m pa pale de mennaj ansanm avè w, m ap pale de mwen menm ansanm avè w. Non, reponn mwen. M bezwen nimewo telefòn ou pou ban mwen l. Dayè m pa bezwen pase, m pa bezwen, m pa bezwen, m pa renmen w kòmsi pou mennaj. Poukisa w renmen m? Pou m pase yon moman ansanm avè w, se tou. Wi. M pa ka. Nan stil mwen la, oubyen bèl ti gason k ap ti mari. Ou pa ka ban m nimewo telefòn ou? Non. Tande m non. Tande m. M di w non. Non. M pap ka ba w nimewo m. Oh non. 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 Jonathan!